Nèg yo pè Ayiti wi. Mesye, nou pral fè batay de Vètyè a sou nèg sa yo la nan koup di mond la. Anpil nèg la ki kòmanse pa konfyan ke ekip yo pral bat. Ble wouj la yo di nou wi. Ayiti yo di nou wi mesye. Yo di m depi lè Messi tande Ayiti nan koup di mond lan la, Messi gon dyare nan dèyè l la k pa janm ka rete. Mesye, si Ayisyen te konn met tèt ansanm pou yo priye, pou yo te mete mal de kote, ou konprann, pou nèg yo pran Bondye, yo, mesye, yo beni nèg yo, yo mete le sang de Jésus nan kò Ayisyen sa yo, menm final nou te ka fè. Ou konprann, paske nou menm, nou gentan, premye tou a, nou gentan pase sa. Klè. Nou gentan pase sa. Paske ni Vinicius gen dyare, yo di m Raphinha li menm la. L ap mache avèk papye l nan men l la. Jis paske l tande Ayiti nan koup di mond la. Messi menm se vomi l ap vomi chak jou la, se dyare l genyen. Ou menm ki pa kwè, sa se afè pa w. Ou konprann? Mwen menm se Ayisyen m ye, ti nèg Pòdepè. Se vre m pa leve Pòdepè, men m se Ayisyen natif natal. Mwen menm m kwè ke Ayiti ap kalifye. Brezil al degaje l a Mawòk pou l pase. Mwen menm premye match la m gentan pran 3 pwen. Brezil m fè yon match nul avè l. M pa gen pwoblèm si m pèdi devan Mawòk. Sa se ekip m wè k pi fò nan poul la la. Men mwen menm m pap dènye e m pap diskalifye. Mwen m ap kalifye kanmenm. Mwen m ap kalifye. Ou konprann? Paske tout nèg yo la, menm Cristiano tande Ayiti nan koup di mond lan la, yo di m Cristiano gentan gen vant fè mal. Bon! Gade yon koup di mond djab mesye. Antouka, m ta konnen bay avi pa w menn. M pa konnen. M ap tann ou nan kòmantè yo.